Mwen di Reginald Boulos mache vann zam nan peyi a. Mwen di Reginald Boulos gen bèl kontak ak gang. Kisa n te fè? Paske se Reginald Boulos. Nou tout te pè pou nou te pale dosye a. Lè se Reginald Boulos, nou pa fè pawòl bandi konfyans. Men lè se Michel Martelly, wi se verite. E menm e nan sa yo m pa ye a. M pa nan moun ki pral vin choute sou yon gwoup moun. Si m pa ka choute sou tout moun, m p ap choute sou youn menm. Nèg sa yo nou wè m ap denonse la, non sèlman se nèg sa yo ki trennen m kote m ye la, li vin yon goumen pèsonèl mwen menm a nèg yo, epi m tou deside mwen menm Babekyou, m ap tou bay peyi a yon kout men, m ap tou kale je nou. M ap tou retire nou anba grif politisyen avèk boujwa ann Ayiti k ap dil a nèg yo, epi lè fini, men se nan fè nwa. Se relasyon chov souri jan m konn di an. Mwen menm mwen vini m di nèg yo non! Fòk yo ka mete nou sou tab la e moun nou ye nou pa bèt. Kòman yon nèg fè ap pale avè w a 2 3 zè di maten epi lè fini menm nèg sa nan laprès l ap di l pa konnen w. Ou wè m poko janm atake madan Tonton, ansyen direktris CAS, madan Tonton dwe m kòb mwen. Piga jou m pran madan Tonton nou di e kidnaping. Jou m pran madan Tonton piga nou di m piga nou di e kidnaping. Madan Tonton deplase vin chita avè m nan baz krache dife. Madan Tonton vin chita avè m nan baz krache dife pou CAS. Epi kounye a menm madan Tonton sa, yo youn pa konn, yo youn pa konn pa konn nèg a zam. Yo youn. Lè m ap pale pawòl sa yo, m ap bay mòd verite sa yo, o, ou pa fè pawòl gang konfyans. Ou pa fè pawòl bandi konfyans. Mwen menm depi m pa konn yon nèg nan kontak a bandi m pap di l. M pa konn yon nèg kontak a gang m pap di l. Kòm nou pase, nou di nèg yo, nou pa ka bay nèg Viv Ansanm lòd. Nèg Viv Ansanm kounye a egal avè nou, e biznis yo fè avè nou. Kòm nan negosyasyon nou a nèg Viv Ansanm nou di yo pa met sekrè nou deyò, pa kite Babekyou konnen pou m pa pale. M swete nou kenbe mo nou avè yo. Paske depi nou fè yo fache, epi yo an kòlè, yo moute yo pale l avè m. Videyo demen maten bonè bonè wi. Kenbe mo nou a nèg yo. On peyi vagabon, on peyi on ti gwoup nèg pran pòz se sèl yo ki gen dwa, depi on moun pale a on moun, oh m pa nan pawòl a gang, ou se alye gang. E youn nan jan wè voice Ralph Lauren yo pran lari m kontan wi. Gérard Gilles voye Dickson Orès vin negosye avè m, voye l al negosye a Ti Lapli, al Gran Ravin, al kot Krisla, aprè l tiye Luckson, Luckson, Dickson, Dickson. Epi w tande, menm kote l fin tiye Dickson an, ou tande tout moun ap di w e manti. E manti y ap fè sou Gérald Gilles.